Bonswa tout noun, non pa m se Ingrid, chèf Ingrid Alliance. M pase la pou m prezante m. M te mete kèlke videyo dènyèman sou chanèl YouTube mwen de prezantasyon kwizin ayisyèn nan. M vle yon lòt imaj de kwizin ayisyèn nan. M te prezante yon griyo. M te fè yon videyo osi de djondjon. M fè yon videyo tou kour de epis. Alò, m pase jodi an pou m prezante m, Chèf Ingrid Alliance, rèn kwizin ayisyèn nan. Alò, trik mwen pou ou jodi an, lè w ap kwit diri, pou medam ki renmen kwit diri pat yo, lè w ap kwit diri, nou, yo aprann nou, paran nou aprann nou lave diri a 3 dlo. Alò, si w lave diri a 3 dlo, veye valè dlo w ap met nan chodyè a pou kwit diri w, dakò? Sinon, diri a pat. Mwen menm, m chwazi pou m lave diri m avèk yon sèl dlo. M ba l yon sèl dlo, m lave l. Epi, m konn ki, byen si, m konn ki valè dlo m ap mete nan chodyè m pou m kwit diri m, dakò? Alò, si w bezwen kwit bon jan diri grennen, si w lave l 3 dlo, pa bliye, lè w lave l 3 dlo, ou retire plis starch nan diri an, e diri a gen plis chans pou l pat. Dakò? E mwens ou lave l, plis li bon pou ou, paske ou p ap manje diri pat, ou pa bebe. Ou p ap manje diri pat, dakò? Non m se Chèf Ingrid Alliance, rèn kwizin nan, rèn kwizin ayisyèn nan. Abone w a chanèl la, e w ap jwenn ti trik, ti astis, e w ap wè bèl pla tou. Cuisine haïtienne. La cuisine haïtienne, la bonne cuisine haïtienne. Ciao, à la prochaine.